kesyon yo ye. W ap rann mwen yon sèvis. Fè chwa w. Pou konnen, ant kouche e kanpe, kijan w vle kite kay mwen an, tande. Paske m wè kay sa a ou renmen l anpil, li dous pou ou. A men, kòm sa w sot fè a, se li m pral fè tou. M pral priye, tande. Mwen m sot priye. M pral priye, sè m. Sanwont! Chen! Mèsi cheri. Men, fè sa pou mwen paske m pa renmen lè w fache lè kè w pa kontan. Paske si w pa souri, se kòmsi si mwen pa souri e si kè w pa kontan, sa pa fè m byen ditou. E w konnen m toujou la pou ou, pe enpòt nan sa w ap andire a, m toujou bò kote w. Paske imedyatman m te chwazi bò kote w pou m fè wout la avè w, m sipoze la ansanm avè w, pe enpòt sa k rive a. E w konnen trè byen, ou se kè m, ou se vi m. Tout nanm mwen se pou ou. M pa vle pou w tris konsa. Konprann sa, bebe? M te tris vrèman, men tout sa w sot di m yo la, m pa ka pa souri. E. E m vrèman santi m ap rejwi paske m wè lè m ap vin. M santi m kontan malgre ke dèfwa bagay yo pa bon pou ou, tout sa ap andire bò kote fanmi w. Men tout sa m ta vle se pou w toujou souri, pou kè w toujou kontan. Se vre m konnen la ap enpe difisil pou ou, men poutèt mwen menm m fè sa, paske m pa vle wè w k ap soufri. Pawòl se kè m cheri. Ou konn sa deja. Mwen menm tou m kontan gen w nan vi m. Pami tout moun ki t ap pale avè m, m pa regrèt ke se ou m te chwazi. E ou konnen de jou an jou m ap renmen w plis. Waw, e sa fè m plezi. M p ap janm sispann di w mèsi cheri pou sa w reprezante nan vi m. E sensèman, m santi m konble paske m gen yon fanm tankou w. Kote w te ye dat sa, hein? M kontan gen w nan vi m tou. Papa m pa t gen chans ban m yon frè, men nan ou, m jwenn yon frè. E m konn sa k rele lanmou. Mimine. Ay. Bon, tankou ou menm, Mimine, tankou ou menm menm. Ou pa merite yon tè sa dèyè, non? Mwen merite yon tè sa dèyè l? Kijan w esplike sa? Mwen eksplike l paske mwen menm, Amandine, Ariel, nou gen yon konsèp familyal, nou trè diferan. Ou menm, se trè diferan. Nou gen yon konsèp familyal. Mwen menm menm, se trè diferan. Wi, mwen diferan, paske mwen p ap naje nan menm dlo sal avè nou. E to ou ta, dlo sal sa gen pou l mennen nou ale. Mwen konn sa. Pami lajan pèdi sa yo, fò m fè diferans. Mwen pa kwè manman m gen move vant ase pou l ta fè 4 pitit pou se 4 rejè sosyete. Nou pa oblije gen menm san. Fòk nou fè tès ADN nan vre wi. Apre sa n ap bezwen sansi pou retire kèk move san. Oh Mimine, ou imajine kijan w frekan, jan w radi. Depi sou tab la m te gentan konprann ou. Jan w t ap vire kò w tankou vè ki nan solèy la m te gentan konprann ou. Tankou e vè ki nan solèy la. Ou pa t jwenn ase manje pou manje pou vant ou te plen. M byen kontan w di manman m gen 4 pitit. Men ou menm, nan rejè sosyete a ou pa wè w pi mal? Manman m te di sa, ou menm ki pi piti, ou pi frekan, ou pi soumoun, ou menm ki pi anlè nan kay la. M te konprann ou. Nan yon sosyete, se vye imaj ki atire atansyon nou. Bon, kisa ki gen nan sa, si manman m gade nou a bon zye, gade m a move zye? Lè l ap konn tout sa k briye pa lwa, l ap two ta pou li. Tout moun lib pou yo fè chemen yo. Mwen pa ankouraje pyès moun nan bòdèl. Manman m panse l fanm, Li gason, li gen pou l wè l. Nou menm tou, nou gen pou n wè l yon jou. Paske lavi pa pral fè kado anyen nou pa t sere. Se ou wi m ap tande. Se pa dat ou mete m chita la m ap tande w m wè w pa janm di m anyen. M ap tande w achte, m ap tande w. Carla, kòmsi yon lanmou ki fè w pa gen okenn elegans pou mwen? Yon lanmou ki fè w pèdi tout respè w pou mwen, Carla? Bebe, mwen pale avè w. Mwen di w mwen pa nan anyen ansanm avèk timoun Madama yo. Se zanmi m zanmi ansanm avèk timoun yo. Ou kwè sa w di a? Ou kwè sa? Poukisa konpòtman sa a? Bebe, lè w gen yon zwazo, ou kenbe l nan men w sou pretèks ou renmen l oubyen sou pretèks pou l pa vole. Lè sa a, e tiye w tiye l. Ou kwè sa? Ou kwè sa? Ou pa wè se pwoteje m ap pwoteje w? Ou pa wè m pa vle pèdi w? Ou pa wè sa? Èske w pa wè sa? Carla pa m nan. Bebe, m ap chache w m pa ka twouve w non. Ou kwè ou eseye chache tèt ou? Ou eseye konprann, ou eseye konprann nan ki nivo, nan ki nivo ou pèdi. Ou konnen se youn nan bagay m rayi lè w fè m? Ou pa konnen m renmen w? Ou pa konnen si w ta met ou menm avèk vi m devan m, m ap chwazi w? Paske w deja vi m? Ou pa konn sa? Ou pa konn sa? Èske w pa konn sa? Ou pa konnen w se tout sa m posede? Sa vle di pou valè mizè m pase avè w depi lè m tou piti, kounye a se sa w ap vin remèt mwen, o w pa nan anyen avèk timoun madanm mwen yo, e depi dat m avè w la, ou la nan telefòn, pandansetan mwen menm mwen chita avè w la, ou pa gade m otan w gad telefòn nan. Ou pa kwè jan w wè m di w kraze l. Kòman w kraze l la? Pou gwosè Amanda ye la ou di m ou bat li? E gwosè l genyen ou wè se yon apèl ka fè lè l ap fè grimas yo? Hey! Ou kraze li. Li pap janm fè sou moun avè m ankò. M sezi. E ou menm pou y ap fè tretman ankò. E pa mwen menm, mwen menm. Kòman mwen menm nan? Yo konn bat mwen? M pa konnen. Mwen menm m wè lè l wè m sou lari kounya l ap pase epi mwen m ap pase. Li pap kanpe m sou wout mwen ankò. Pou gwosè Amanda ye la ou di m ou bat li? Hey! Sa w te konprann? E gwo l gwo wi, anyen l pa ka fè non. E poukisa menm? Ou raple w bagay papye li t ap plede mande m liv pou l al nan inivèsite. Menm ata liv mwen li mande m pou l ka fè pòz l ap etidye ban mwen nan lè a pou yo ka voye l al nan inivèsite. M di l non m p ap ba li l kareman l al di Amanda sa. Amanda menm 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 ki vini konn s on afè l ye l bat pou l pran kòlèt mwen. Monchè m pa kache di w, m bat li se tankou manman k ap bat pitit. Si ou menm sa. E gwo Amanda gwo wi, li pa ka fè anyen non. M kraze l, li p ap janm fè freka avè m ankò. Antoulèka, n ale ou toujou ap bay blag. Ah e blag ou rele sa serye. Bebe, ou se pa m. Ou wè lanmou ou gen pou mwen, mwen pap janm mete l an kesyon. Men mwen pa vle pou menm lanmou sa a pou l fè vi w tounen yon bòdèl, pou w ap mache fè zen nan tout ti kwen. Mwen pa imajine bagay sa yo. Achte. Mache fè zen an se pou ou wi. Mache tout kote fè zen met pankad lanmou m tout kote se pou ou. Li pa pou lòt moun. Ou bliye? Ou bliye lè m te piti valè mizè n pase? Kounye a se pandan n fin granmoun nou fè dan zòrèy w ap fè m jan de bagay sa yo? Poukisa depi ane k te pase ou pa t janm fè m sa? Poukisa se kounye a w chwazi fè m sa? Achte! Ou konnen m renmen w baby. Ou konn sa. Men poukisa? Poukisa? Bebe, ou konnen byen nan ki nivo ke m renmen w, ou konnen nan ki nivo ke m pa ka dispanse w. Gen de seri de dout w ap met nan tèt ou, m panse se jalouzi a ki anpare w, ke se pa yon reyalite. Fò w ka eseye konprann mwen. Mwen di w ke medam madan Aman yo, mwen gen yon mouvman m ap regle ansanm avèk yo. Mouvman k pran tout tan sa a? Oh, bebe, tande m. E sa m ap regle ansanm avèk yo an, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Byen ke m poko ka mete w okouran, men fò w ka eseye konprann mwen. Ou pa janm ka eseye konprann mwen, nan tèt pa w se ansanm m ansanm avèk medam yo, se jalouzi w ap fè. Cheri, mwen renmen w, e m konnen w renmen m. Gen de seri de bagay fòk nou ka met tèt nou ansanm pou nou jere yo. Fò w ka konprann mwen menm tou lè m pale avè w. Konprann byen mwen pa nan anyen ansanm avèk timoun madan Aman yo. Konbyen fwa m oblije di w sa? E non pli, m pa nan anyen ak pyès lòt fi. Achte. Ou kwè sa w di m nan? Ou pwomèt mwen ke jan w ap viv avè m lan w ap chanje sa, achte? Bebe, ça peut aller avec le temps, c'est mon promesse. J'en suis sûre que rien ne changera plus. Mais si c'est le contraire, then just call me baby. Je t'aime. Je t'aime aussi, ma belle. Bebe, gon moun k ap rele m la, m ap fè yon rive deyò, m ap vini kounya. Hum, pa lòt ke timoun madan Aman yo. Ann tann ou. M krache pegal sèch. Bebe, ou poko prè pou fè m konfyans? Ou menm sa wi. Bonswa madam. Bon ou menm. M chache w anlè. M chache w atè. M chache w anwo, m chache w anba. M chache w nan mitan. M pa janm jwenn ou. Lajan met nan men w la, w pa pote l ban mwen. Madam. Bon gad figi mouche a. Ki moun w ap pase nan betiz la, Fènann? Kòman m pase w nan betiz la? M t al nan yon fèt. Maten m rele w, m pale ansanm avè w, mwen di w m ap sòti, se lè mwen vini m ap vin kote w. Ou konn sa k pase ti Jak? Ou konn sa k pase? Sispann fè bouch mwen long. Wè lajan m yo k nan men w lan? Aranje w pote yo ban mwen. Fènann, bon, ki pwoblèm ki genyen ak lajan ki nan men m? Pa bliye kòb ou disponib. So se biznis m ap fè avèk lajan. Okontrè, li avantaj pou nou toulède, paske kòb la l ap agrandi. Ou wè m vini la, m te di w gen yon bagay enpòtan pou m pale ansanm avè w. Se yon ti kòb mwen bezwen anplis pou Aman ta prete m, pou m mete sou sa k nan men m nan, epi pou m agrandi biznis lan. Aman ta prete w, bouda Aman tou chire, kote l jwenn kòb pou l prete w? Okontrè la, ban mwen. Fènant, e sou rezo a m ap travay kounye a, rezo sosyo yo, se sou li m ap fè lajan kounye a. Ou vin pran piyay nan men madan Aman? Bagay yo kounye a pa gen jwèt, ok. Gade ti jan konsa pase. Fout demaske w devan m nan tande, al chache lajan m pot ban mwen. Madan Aman. Avèk bagay rezo la, rezo, rezo, rezo kisa? Madan Aman, wè pwojè sa yo m gen la kounye a? Menm ou menm m pral fouye w ladan yo. Pral fouye m ladan? Y ap bon pou ou. E lè konsa ou pral vin gen plis lajan. E si toutfwa ou ta gen yon kòb disponib la, ou ka prete m yon 15 mil a 20 mil dola. Ou pa t vin a zam ou? Ti Jak, ban m poze w yon kesyon. Èske se avè w m te marye oubyen avèk Aman? Paske menm Aman ki sanse mari m e ke m gen pitit ansanm avè l, m pa peye l pou sa l pote. Epi se ou ki panse ou ka vin pran lajan m jan w vle isi a? Non. Bon, yon ti bagay tankou w. Paske m wè jan w vin kanpe a la, se piye w vin piye Fènann pou w ale. Swadizan Aman m marye avè l, m gen pitit ansanm avè l, li pa manje lajan m konsa. Yon ti mawozo tankou w, ou panse m ta pral peye w pou afè w? Gade Ti Jak, pa fè m tenten konsa tande. Al fout chache lajan m pot ban mwen. Ap betize avè m. Depase kò w devan pòt mwen an. Madan Aman, lajan w nan men m, nèspa? E èske se premyè fwa ou gen kòb nan men m mwen ap ranmase bay eskont pou ou? Ou fèk ap fonksyone ansanm avè m? Pa poze kesyon. M pa mande w eksplikasyon. Mwen di w ban m lajan m. Ale fè wout ou kounya. Depase kò w nan baka ou. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Ebyen, ok. Epi tou, m pa kwè poutèt yon lajan m ta pral pèdi repitasyon m devan w konsa. Ou te gen repitasyon? Kote w te jwenn li? Achte w t achte l? Nan ki mache? Se pa skolè. Yon avoka tankou m ta pral pèdi repitasyon devan w? Non, madam. Ou mèt tann mwen. Ou mèt tann mwen e demen si Dye ve, m ap pase pot kòb. Kòm demen maten m gen yon travay m pral fè pou yon kliyan. Demen si Dye ve, m ap pase. Ou wè Ti Jak. M ba w jounen an la. M ba w jounen an la. Pa kite solèy la kouche nèt. Epi di Aman m gen bezwen l pou l al koute. Pa fè m tande konsa m ret a Aman avè w. E fout tchoul nou m ye. Ni ou ni frè w la nou manke pa eklere papa. M ret ake nou. M mande mouche a lajan m l ap radote ban mwen sou rezo sosyo, rezo sosyo, rezo sosyo. Gade radòt mesye. Janm konnen m bezwen lajan. Yo tout fè kò wi. Mande yo kòb mwen yo pa vle ban mwen l non. Gade yon radòt. M konn sa m ap fè pou yo. M ap jere yo. Ou rele m, ou rele m, ou rele m, ou rele m, Amandine. Waw! Ou pa imajine si m te okipe oubyen si m t ap pale a mennaj mwen. Ban m di w yon bagay. Lè w wè ou rele yon moun, yon apèl, de apèl, moun nan pa pran telefòn nan, fò w ka konprann moun nan ka okipe oubyen se pran l p ap pran l. Ou pa oblije kontinye ap rele moun nan. Bon, men mwen. M deteste anpil, m bezwen w. Se sa k fè m fè tout rele m malgre w pa resevwa apèl mwen. Esansyèl la se ke w la avè m. Achte. Mwen konnen jou ki pi douloure nan vi m depi egzistans mwen. Se pa ni lanmò grann mwen, ni 12 janvye. Paske se sèl katastwòf pase nan vi m. Ki ale ak tout rezon pou m kontinye viv. Mwen pa t panse yon jou. Pou l te ka ale avèk tout souri. Pou l te ka ale avèk tout kè kontan. Mwen pa janm manje. Konprann mwen. Ou pa janm manje Amandine? Amandine ap banm may. Ou pa vle manje oubyen ou pa janm manje? Sa Amandine pa manje? Se pa sa. Mwen eseye. Men m pa kapab. Men, gòj mwen gen yon barikad. Menm tan m te ka pran, m te mache manje a, mwen p ap rive avale. Amandine! Pa gen gad dèyè non Amandine. Ou konprann byen Amandine, m p ap fè retwo. Amandine, ou dwe peye pou tout sa w fè. E ankò, fòk ou asime w. Amandine, ou ka fè yon kwa sou tout erè yo, men ou p ap janm, janm, jamè ka rive efase yo. Se rezon ki fè ou dwe reflechi sou yon ak, pe enpòt si sa t ap pran yon jou, de jou, yon mwa, menm ennan. E ou dwe asime w tou. Ou wè lavi? Ou ka toujou fè kwa sou erè yo, men ou p ap janm jamè efase yo. Sa vle di, fòk ou pasyan. Amandine, mwen wont tèt mwen, mwen idyo. Ou wè nan moman an la, m ap eseye repare lè bra kase. Se Bondye m ap priye pou m pa yon pèdan. Ou konprann, mennaj mwen kreye tout kondisyon pou m pa ni doute, ni manke anyen. M pran plezi m nan twonpe l avè w, Amandine. Ki Amandine? Amandine, lè yo panse l lekòl, li nan tout pwogram, li nan tout otèl. Ebyen pitit, se jan w tande a. Wè lè w gen yon nèg ki plis kwè nan moun deyò ke ou menm ki madanm li, se sa k pou rive w. Mwen tande tout tè, kochon, kabrit, bèf, mal m te gen yo. M pa konn li pase youn. Ou wè menm ti legliz la. Se pandan l mouri an, m ap tande legliz pa t pou li. Tè ke l te fè legliz la pa t pou li. Madanm an pran tout. E sesi, li menm fè m konnen lajan l te antere mari m nan, fòk mwen remèt li. Pandan ke mwen menm mwen te konnen, se a mwen k te antere l avèk kòb kòmsi lòt byen l te genyen yo, m panse l t ap vann li pou l te fè antèman mesye an mwen. Fanm 7 kòn sa a kanpe l di m se li k te fè antèman an. Sa vle di la, mwen gen yon kòb pou m bay ankò. Mwen k pou ta di w ki mizè m ap pase. M pa gen dòmi lannwit, m pa gen dòmi lajounen. Gen yon bagay ki di pwoblèm ki nan tèt mwen. Ou kwè w konprann? Hein? Amandine. Amandine ki nan tout lari k ap mache triche. Bon dènye bagay k ap touye m, ou kreye tout kondisyon pou fè kòb sou manman w nan tout move kondisyon, Amandine. HT, Mwen rekonèt e m konsyan de tout erè m yo. Men, nou se lòm. Enpòtan se pa tonbe, men se konn kijan pou leve lè w fin tonbe a. Amandine. Lavi. Viv premye jou. W ap wè lanmou ka sove, yon fanm ka sove. Mimi vakabon yo sa ye. Amandine, Amandine, se sa la Amandine, ou touye m a pwezi Amandine. W ap wè. Lanmou ka fè tout. Menm yon fanm ka fè. E yon vakabon nan baz. Amandine! Amandine! Jodi a la Amandine ou touye m a pwezi la wi Amandine. Wè sa?